Ou santi gwosè w ye a, ou twò piti, ou vle mete plis pwa sou ou, ou vle mete w pi anfòm, ou vle gwosi pou pi anfòm. Jèn fi, jèn gason, eben, m pral ba w yon resèt ki mache pou ou. Ou pral anfòm. Han, sèlman, m konnen deyò a, yo pral di w se piki ou pran ki fè w gwosi. Men, ou menm ki konnen ki pral fè chwa de gwosè w ke w vle a. Si w vle yon gwosè ou jis anfòm, w ap pran l lè w rive nan nivo gwosè w vle a, ou kanpe sou li. Men toutotan ou vle pi gwo, w ap kontinye fè resèt sa ke w wè m pral di w la yo. Ok? E ou santi lekòl la pral ouvri, fò w mete w pi anfòm. Ou menm jèn gason ki nan spò, ebyen sa a, l ap eksite w pou w pran plis pwa, l ap stimile gwosè w pi rapid. E sa k bèl la, sa ke m pral di w la yo se abaz de pwodui natirèl yo ye, yo p ap fè w gen gwo vant. Vant ou ap, kò w ap gwosi, tout kò w ap gwosi ansanm, men pa panse ke ou pral gen gwo vant, en en, paske sa se bagay natirèl ke nou pral montre w kòman pou pran pwa de manyè natirèl a baz de pwodui natirèl. Ou menm tou gon timoun sa ke m pral di la depi timoun nan nan laj 1 an yo, ou ka ba l resèt sa men sof ke ou p ap ka ba li li, ou ka fè resèt sa anviwon 2 a 3 fwa pou timoun ki nan laj 1 an yo, resèt sa ke m pral ba ou la yo ok. E ou menm tou k ap travay ou santi ke ou strese de jou an jou w ap pèdi pwa, dèfwa ou santi w wont lè w sòti nan lari a, moun ap panse ke se manje ke ou pa jwenn ki fè w ap pèdi pwa, poutan se sitiyasyon peyi a dèfwa pwoblèm ki rann ou strese ki fè w ap pèdi pwa, ebyen sa ke m pral di la yo li enpòtan pou w anfòm. E nou gen yon videyo ke nou lage deja pou medam ki anvi gen bèl dach yo, anvi gen gwo dèyè yo, gen yon videyo sou chanèl YouTube Vision Derrière Haïti a pou w kapab gwosi dèyè w de manyè natirèl a baz de pwodui natirèl. Nou gen yon videyo ke nou lage sou chanèl la sou sa deja. Ebyen jis avan ke nou kòmanse avèk resèt sa ke nou pral bay yo la, nou vle di mèsi a chak moun ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje videyo nou yo. E mèsi tou a ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou pou ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, li enpòtan pou fè sa kounye a, pandan ke w ap gade videyo a. Si w wè s'abonner ekri an wouj konnen w poko abòne avèk chanèl YouTube Vision de Haïti a, ebyen li enpòtan pou fè sa kounye a. Epi paj Facebook Remèd Fèy Natirèl e Plis, abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Premye resèt ke n ap ba ou a, kisa ke w ap gen bezwen? Men kisa ke w ap gen bezwen. W ap bezwen yon ponyen pwa nwa, bon pwa nwa peyi a. W ap bezwen yon grenn kawòt, w ap bezwen yon ponyen mayi, mayi moulen peyi a, oubyen si w jwenn mayi an gren an tou, ou kapab lage l ladan l tou. W ap bezwen kreson, w ap bezwen lann panye, w ap bezwen epina. E kòman ke w ap bezwen lèt, w ap bezwen jiwòf. E pa jiwòf non, eskize m, eskize m se pa jiwòf, kanèl. Men kòman ke w ap fè sa? W ap pran ponyen pwa nwa, ou mete l nan yon bonm, ou mete l bouyi. Ok? Ou mete pwa nwa bouyi nan blan epi w lage ni kawòt la, ni ponyen mayi moulen an, ni epina, ni kreson, ni lann panye a, ou mete yo tout nèt bouyi ansanm avèk pwa. Ebyen, lè pwa byen kwit, yo tout byen kraze, byen kwit nan pwa, ebyen, ou kite yo frèt. Ebyen, lè l frèt, w ap pran, lè l frèt nèt, w ap mete yo nan blenndè, ou mete dlo pwa ki te bouyi pwa, ou blende l ansanm avèk li. Lè w fin blende l, w ap koule l, lè w fin koule l, ou sikre l, ou mete lèt ladan l, epi ou mete ti esans ladan l. Kounye a, lè w fini, si w vle bwè l glase, ou glase l, si w vle bwè l jan l ye a, ou bwè l jan l ye a. Men resèt sa li tèlman efikas, ou ka fè l 2 a 3 fwa nan semèn nan, pa plis. Ou pa ka fè li chak jou li menm, ok? Paske lè w fè l tou, piga w nan prede bese tèt ou, ok? E lè w fèk fin fè l, piga w bese tèt ou. Li bon anpil tou pou moun ki anemi. Ebyen lòt resèt ke w ap fè, ou kapab fè yon lòt ji ke ou kapab fè de manyè natirèl pou pèmèt ke ou pran pwa. Kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen bètrav, w ap gen bezwen pòmdetè, w ap gen bezwen fig mi, w ap gen bezwen kanèl, w ap gen bezwen lèt, w ap gen bezwen sik. Ebyen kòman ke ou menm ou pral prepare ji sa? Kisa w ap fè? W ap mete ni bètrav la, ni. pòmdetè la bouyi avèk yon ti kanèl, ebyen lè l fin bouyi, ni bètrav la, ni pòmdetè a yo kuit, ebyen kisa w ap fè? W ap pran, w ap kale yo, w ap kale yo avan w mete yo bouyi epi w mete ti dlo, yon ti sèl ladan l epi w mete yon ti sik. Non, ou pa bezwen ke w mete sik la, ou jis mete sèl la ansanm avèk yon ti kanèl bouyi. Ebyen lè l kuit, ebyen w ap pran bètrav la avèk pòmdetè la, ou blende l. Lè yo fin blende, ou kale fig la, ou mete ladan l, ou blende l. Ebyen lè w fin blende l, ou mete yon ti sik, yon ti lèt, yon ti esans. Ou wè farin pòmdetè sa a ap ede w pou pran pwa. E li bon anpil tou pou moun ki anemi. Resèt sa ou ka fè l anviwon 3 a 5 jou li menm nan semèn nan, ok. Men yon lòt bagay ankò ki ka pèmèt ke w pran pwa, se sa rele ji lam veritab. Ji lam veritab la, ou kale lam veritab ou, epi ou mete l bouyi a yon ti kanèl avèk yon ti sèl tou piti, epi ou mete l bouyi a yon bon dlo pou ti dlo ka rete ladan li pou ka blende l ansanm avè l tou. Ebyen lè w fini, lè l byen kuit epi w blende l. Lè l fin blende, lè w ap blende l ou mete yon ti fig ladan l, yon ti esans, yon ti sik. E ou ka fè sa tou nan lòt jou. Ou ka bouyi manyòk, manyòk la li gen anpil lamidon ki bon pou zo, ki ede yo gwosi zo, devlope zo nòmalman. Ou lè w ap blende, ou mete manyòk la bouyi avèk yon ti kawòt, epi w lè l kuit, ou blende l menm jan. Lè w ap blende l, ou mete yon ti fig, yon ti sik, yon ti esans, yon ti lèt. Epi pa mete twòp sik ladan yo. Sa w wè m di w la yo la, ou ka fè ji papay la tou, ou lè w ap fè ji papay la ou pa bezwen mete lèt ladan l, jis pran papay la, ou blende l, ou mete yon ti esans, yon ti sik, ou pa menm bezwen mete anpil sik paske sik li tou gen yon sik ki trè natirèl ladan l, epi ji papay la li bon. Si w vle chak jou, si jodi a ou te fè pwa, demen si Dye vle ou fè papay, e demen si Dye aprè sa ou fè pòmdetè a bètrav la, aprè sa ou fè manyòk la, ou fè veritab la.